li te ye nan mwa pase a avèk viktwa sa ke yo fè jodi a la sou fòmasyon Nikaragwa a. On viktwa 3 0 an deplasman avèk 2 gòl nan premye mitan epi yon gòl nan fen match nèt sinye Dondyson. Seleksyon ayisyèn nan, m ta ka di asire di kote de Managua, on match ki te kapab pyèj paske Nikaragwa te kòmanse eliminatwa yo avèk on bon rezilta. Kote nou sonje yo te fè on match nul kont ekip kostarikèn nan. Se vre apre sa yo pèdi kont Ondiras, men yo te bay tèt yo motivasyon, bay tèt yo kouraj nan laprès, match la jwe lakay yo, anpil moun fè deplasman e yo te donk espere fè on bon rezilta kont Ayiti. Men, malerezman pou yo, yo pèdi match lan fas a seleksyon ayisyèn nan 3 0. Mentnan, an nou gade match sa a, kòman l pase. Dabò, sou 11 de depa seleksyon nasyonal la. Sou 11 de depa lan, le chwa de 11 de depa lan selon Migné. Migné fè, mwen panse, yon 11 de depa ase entèlijan. Gen de twa bagay ke m wè nan 11 de depa misye a, lè m wè lis lan sòti an, mwen di, bon, m pa rayi sa m wè a. M pa rayi sa m wè a paske misye titilarize Duckens Nazon ak Frandy Pierrot. Alò, sa ki genyen de rasyonèl nan sa, se ke si n ap sonje dezyèm mitan match kont Kosta Rika a, kote seleksyon nasyonal lan te kareman transfòme e te vrèman a de dwa pou l te fè yon viktwa ekstraòdinè kont Kosta Rika, yon remontada spektakilè. Li te fèt avèk Nazon e Pierrot ansanm sou teren an. E mwen te mansyone sa deja nan yon videyo anteryè, e mwen panse ke coach la di tèt li ke, a, si se vre ke m te gen yon dout par le passé, ke de nèg sa yo pa kapab jwe ansanm ankò paske yo pa parèt konpatib, yo pa parèt nan top fòm yo tou de, e mwen panse ke dènye match kont Costa Rica a fè misye rebat kat la. E nan rebat kat lan, misye di tèt li ke pa gen okenn rezon pou l pa kòmanse a 2 nèg sa yo. Nazon te kanmenm dayè fè yon triple kont ekip kostarikèn nan. Donk Nazon kòmanse, Pierrot kòmanse. Yon lòt bagay ke m te note nan 11 de depar lan, se la prezans evidamman de Josué Casimir. M pa kwè ke te genyen twòp dout sou sa, paske kanmenm Casimir se yon titilè nan AJ Auxerre, se yon titilè an premyè divizyon fransèz depi pratikman 5 bòn zane.